M pral di yon bagay ki klè, m espere moun k ap tande yo la, rale ti kaye nou make. N ap di, alò nou pral fè yon refleksyon ki trè pwofond ansanm avè w. E sa nou pral rele analiz. An nou monte dan le tan. N ap vanse. An nou monte dan le tan. Dan le tan nou konn sa k ap pwone, se lesklavaj. Sistèm kapitalis nan. E nou kwè moun ki kreye sistèm sa li rele Adam Smith. E se lesklavaj. Men, gon bagay pou konprann. Tout peyi ki te kolonize pa yon lòt peyi, gade pou wè si yo janm evolye. Sa se youn. E kiyès ki te kanpe bagay esklavaj sa? W ap vin jwenn e premye repiblik nwa, ou konprann, Ayiti fè revolisyon, bon nou kanpe sa, nou mande egalite pou tout moun. Nou dakò. Èske e ideyoloji sa, li te kouvri mond lan vre? Li pa t kouvri mond lan. Non. Nèg yo fè tout fason pou yo te bloke l. Nou konprann sa. Nou pral pran egzanp toujou, peyi Brezil, ki fini avèk esklavaj e nan 1844, yon bagay konsa. Ki fini avèk esklavaj. M toujou di sa, m pa konn si se nan lespri m konprann li konsa, men m wè 1844 avan è la li. Kounya, ou pral vin jwenn Lafrans, ki te youn nan gran metwopòl alepòk, Etazini, youn nan gran metwopòl alepòk, Etazini li menm sa te gen yon rasis ki vrèman egzajere nan dènye nivo. Jodi an, se menm peyi sa yo ki toujou nan tèt e bagay lan. De gran peyi kapitalis ke mond lan genyen. Se yo menm ki nan tèt. Pa bliye la Chine, se dènyèman la l ap moute an pwisans. Donk la Chine pa yon peyi kapitalis, men l pa t nan top peyi ki gen yon ekonomi ki pi fò yo. Men kesyon pou poze tèt ou. An nou di, èske w panse de peyi ki te konn fè kapital yo sou sa yo kapab rele esklavaj, e se l'exploitation des hommes par les hommes. Èske w panse peyi sa yo, yo pral fini avèk sa ki rele esklavaj, san ke yo pa moute yon lòt sistèm pou yo kapab toujou rete nan pozisyon kote yo ye? Nou klè, mesye? Vwala. Exactement. Ebyen, lè yo fini avèk sa ki rele esklavaj lan, yo vin fè yon bagay ki legal, ki rele le capitalisme. Se fè ke ou konnen tout moun nou kapab rich, men jamè tout moun pa ka rich. Se fè ke ou konnen tout peyi ou kapab sot nan nivo pou al nan lòt, men jamè. Se sa nou kapab rele la grande hypocrisie. La grande hypocrisie se kisa? Se fè w konnen ke wout lan la, ou ka mache ladann, men ou plen wout lan pikan. Kòman ou pral mache sou yon wout ki gen pikan epi ou pye atè? Kreye le kapitalis se kisa? Li pa bò sandal li menm. Kreye le kapitalis se kisa? Se mete yon lòt fòm de dominasyon pou kapab toujou rete nan pozisyon ke ou te ye an e toujou ap majinalize de peyi de zansyèn koloni. Tankou Ayiti, yo met anbago sou li apre endepandans li, yo met anbago ankò. Eske se an 2004, ou konprann, oubyen premye koudeta ki te fèt sou gouvènman Aristide? Yo ba w anbago. Epi kenbe w nan yon enstabilite politik, ou konprann, ki pèmanant. Sa vle di ou toujou pa stab. E, Louvens, e ou sot fè yon bèl rale la, e kòmsi sa ou di a li tèlman enpòtan, e kòmsi se ou pale purman verite yo. E nou ka ajoute tou kèk bagay ankò, e kapitalis la li pale tou de globalizasyon, li pale de modènizasyon avèk imigrasyon. Mesye, fòk nou resezi nou. Kòman ke, kòman mond, kòman nèg yo ka pale nou de globalizasyon pandan ke nou menm an Ayiti, nou pa menm ka fè yon egwi? Èske w konprann? Y ap pale nou de modènizasyon pandan ke gade jiskaprezan la an Ayiti se kamyonèt n ap moute, mesye. Se dèyè taksi moto n ap fè. Èske w konprann? Y ap pale nou de modènizasyon. Epi y ap pale nou de imigrasyon. Ki imigrasyon? Yon imigrasyon, gade sa yo sot fè nou la sou fwontyè Meksik lan la, kouri dèyè nou a cheval, fwete nou, mete nou dòmi nan chanm fwad, ba nou plastik pou nou boure. Esplike nou non, kisa kapitalis sa ap pale nou la? Jounen jodi an, gade sa yo fè nou. Yo ba nou yon entènèt, yo ba nou yon entènèt, wi, entènèt la li itil nou la, nou itilize l, se yon mwayen li ye. Men se yon mwayen kòmsi, èske mwayen sa se yon mwayen ki nou itilize l byen? Èske se pa yon mwayen yo ba nou, yo ba nou kenbe nan men nou pou nou pa wè pou nan ki sitiyasyon n ap viv. Èske w konprann? Pou yo ba nou lou, pou yo ka konte nou pi byen. Èske w konprann? Sa vle di, youn, nou gon detay ankò, m te son, nan, bon, anfèt, ou konnen, m te itilize yon bagay nan kesyon entènèt la ki te rele koustomizasyon. Koustomizasyon an, se yon bagay kòmsi yon moun k ap itilize entènèt, ou ka konprann sa byen. Depi w kòmanse itilize entènèt, depi w kòmanse itilize Google, nou konnen tout bagay entènèt la se yon bagay oksidan kreye, kapitalis kreye. Se yon fason pou nèg yo kontwole w pi byen, nèg yo gentan konn kiyès ou ye, paske telefòn nan konnen w pi byen pase ou menm ou konn tèt ou. Anpil moun genlè pa konprann sa, se yon parantèz n ap ouvri wi mesye. Telefòn nan konnen w pi byen paske ou pa pase ou menm. Pa egzanp la, si ou gen dwa ap panse avèk yon bagay, epi kou ou ouvè telefòn ou an, premye anons ou jwenn, premye reklam ou jwenn, premye pwopagann ou jwenn, se sa w t ap panse a. Èske w konprann? Tèlman telefòn nan konekte ansanm avè w. W ap swiv. Ou gen dwa, si w tape, pa egzanp, ou tape, m bezwen, oubyen ou tape yon telefòn, m bezwen achte yon telefòn sou entènèt la la, sou Google, ale al tape yon telefòn. Antre sou Facebook, kounye a la, w ap jwenn pwopagann, w ap jwenn reklam ki ta pou telefòn. Èske w konprann? Sa vle di, si w se yon moun kòmsi ki renmen, pa egzanp, ki renmen gade videyo, m pa konnen, ti komik, pe enpòt sa w tape sou Facebook, sa w tape sou Instagram, sa w tape sou YouTube, se menm bagay la ap moutre w. Sa vle di, pa panse kòmsi nèg yo ba w entènèt lan, sa w di se yon bagay kòmsi ki bon pou ou vre, yon bagay ou ka domine vre. Non. Nèg yo domine tout bagay, nèg yo. Se yon fason pou yo kontwole nou pi byen. Donk, sa vle di, si nou pa resezi nou, mesye, li ap ankò pi grav pou nou. Paske, youn nan bagay ki klè, nou menm nou p ap kanpe, e fòk plis moun, fòk nou atenn plis moun. Plis moun dwe konsyantize, plis moun dwe konnen ke jounen jodi an, kapitalis lan, se pi gwo enmi ke nou ka genyen. Wi, se toutafè nòmal. Amos. Bon wi, tout sa nou di yo se toutafè nòmal. Sa vle di se nou menm ki pou, se nou menm jèn yo ki pou pran travay yo a kè e pou nou avanse, pou nou kapab, jan yo di a, n ap tire sistèm sa pou nou mete yon lòt sistèm ki kapab ede jèn yo menm kapab rete lakay yo, pou yo viv, pou yo pa fè menm jan avèk nou pati al viv nan lòt peyi. E pafwa m konn mize pou m di ke Ayiti se yon peyi kote ke la majè popilasyon an, moun yo analfabèt, ke pa gen gran bagay yo ka fè. Men non! Men non, bagay la e pa sa l ye. E m bliye ki peyi kote ke, alò, bon, ann pran egzanp la lakay nou ankò. Pa bliye dan la koloni, èske esklav yo, yo te edike? Men non! Yo t ap batay pou yon kòz. Yo t ap batay pou yon koz. Jodi an la, menm si moun nan pa t janm al lekòl, li konnen fò l manje. Li konnen si l pa manje, l ap mouri. Se sa k fè nou di, sistèm sa a ke n ap pwopoze moun yo, e chanjman, e peze souse, ou konprann, ke nou vle pote nan peze souse an fèt ann Ayiti, lè n pwopoze moun nan ke li kapab viv byen, ke ou gen dwa a la sante, a ledikasyon ki nòmal, Ou konprann? Ou kapab chita kot nenpòt moun. Ou ka antre kote ou vle. Jodi an, ann pran egzanp lan, nou yon ti egzanp ou ka pran nan Brezil. Ou ka antre nenpòt kote Brezil. Gon baryè. Men ann Ayiti, ou pa wè kisa k genyen? Gen kote ou pa fouti met pye w, ou tande yo di w se nèg anwo, nèg anba. Men nan sosyete kote papa nasyon an te lite, ou konprann pou te gen yon egalite sosyal pou tout moun. Jistis sosyal. Nou la. Egzakteman. Epi eliminasyon dè klas. E fòk nou baze sou eliminasyon dè klas la paske nou pa ka viv, si nou bezwen yon sosyete ki egal, pa gen klas pòv, pa gen klas rich, pa gen klas mwayèn. Si n ap pale de klas mwayèn, se divizyon n ap kreye plis. E nou deja se yon pèp ki divize deja. Si, se kapitalis la menm ki kreye tout divizyon sa yo. Fòk li moutre w kòmsi e gen klas mwayèn, gen klas rich, gen klas pòv. Èske w konprann? Lè ale pi lwen toujou, li moutre w e kòmsi, pa egzanp, si n ap viv nan mòd kapitalis la, mesye, kapitalis la, li egzije w, wi, pou toujou ap fè w kòmsi, li tèlman gen egzijans nan mòd kapitalis la, chak ane yo soti yon mak telefòn, chak ane yo soti yon mak machin, chak ane gen yon bagay ki nouvo k vini, ay di ou menm ki pòv, mesye, se yon moun ki pòv, ou pa ka viv nan kapitalis, mesye. Yon moun ki pòv, ou pa ka renmen kapitalis. Èske w konprann? Nou menm nou se yon pèp ki pòv deja. Sou ki baz nou reziyen nou? Mesye, nou pa pale de gouvènman, nou pa pale de prezidan ni premye minis an Ayiti non. N ap pale de nou menm pèp. Li lè li tan pou nou di konsa, nou pa dakò, nou menm nou pap, nou pap antre nan lojik kapitalis la ankò, nou dwe bay kapitalis la do. Pe enpòt sa nou dwe fè, si se kanpe n ap kanpe, si se mache n ap mache, nou pap ladan l, nou pap, fòk nou fè yon fason pou nou soti tèt nou anba sistèm sa. Ya. Yon sistèm ki pa pwodui. Ki pa, youn nan rezon, youn nan bagay ki genyen, se paske ou vin jwenn yon gwoup de nèg ki pa vrèman vle bagay la chanje, men ki bezwen kote pou l al pran ti lèt bon gou l menm. Ou konprann? E sa k fè, e sa k fè, wè, n ap toujou trennen. Paske nèg yo pa vle chanjman vre. Si bagay la chanje kounye a, e nòmal. E nòmal kounye a m p ap ka fè kapital mwen. Pa bliye, chak imen, ou gon ti san kapitalis nan tèt ou, paske ou ta renmen toujou gon pil. Paske ou konprann, yo di w lòm nan li ensasyab. Nou chak ki la, nou ta renmen gen anpil bagay. Pa vre? Men kounye a, gon bagay ki fè nou wè larezon. Ya, gon bagay ki fè nou wè larezon, gon gwoup moun yo menm ki pa gen anyen. Ki pa gen anyen. Ki pa gen anyen. Moun sa oblije panse avèk yo kounye a. Se sa k pa gen nan kapitalis lan. Le capitalisme, li asepte yon mond avèk inegalite sosyal. Tandiske le socialisme, l ap pwopoze avèk yon mond ki gen yon egalite sosyal. Yon egalite sosyal, se pa yon paradi ke l ye. Men se yon sosyete ki gen yon jistis sosyal ladan l. E nou vle pou chak moun konprann. Se sa k fè, si nou fè repetisyon, nou di l, nou repete l, nou di l, nou redi l ankò, ou konprann? Se jis ke pou kapab gen yon ide, pou l kapab antre nan lespri w e travay li, pataje l avèk zanmi w, pataje l avèk moun ke w gen rankont avèk yo. Envite yo vin pataje ide avèk nou. Jodi an, men kisa nou pwopoze. Ou konprann, de jèn e k ap travay, de jèn ki panse ke nou kapab gen yon lòt Ayiti, nou kapab gen yon lòt peyi. Nou kapab gen, ou konprann, yon peyi kote k ap rale touris. Yon peyi kote chak grenn Ayisyen ka gen yon Mercedes l ap woule. Li posib. Li posib. Men pou l posib, fòk ou menm ou anbrase tèm nan, ou anbrase mouvman. Paske, pa panse ou pral chita.